Bonswa tout moun, non pa m se Johnson, mwen se aktè nan Fas Pwodiksyon. E ide pa m de maladi kowonaviris lan, se pa, gen anpil moun ki panse se yon jwèt, paske bagay la yo poko wè l ak zye yo. Maladi a pa yon jwèt, se yon bagay serye. Sa m vin di nou jodi an, se pou nou pran anpil prekosyon, paske si n pa pran prekosyon, se nou menm k ap malad. E non sèlman sa, fòk nou konnen tou maladi an, li plis antre sou moun ki aje. Ou menm ki jèn, ou gen dwa genyen l wi, men ou pa santi sa, paske li p ap gen menm reyaksyon sou ou, menm jan l gen reyaksyon sou yon lòt moun. Oke, sa pou nou fè, rete lakay nou, e lè n sot nan lari, lave men nou, toujou mache ak alkòl, e pa bay lamen ak moun. Si n rankontre yon zanmi, n gen dwa kontan wè l, pa bay lamen avè l. Itilize koud nou pou nou bay lamen. E se ti konsèy sa m ba nou, e nou rete la, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Bonjou, bonswa, non pa mwen se Rosa, non atis Fax Production se Lisa. Konsèy ke mwen pote pou nou nan moman sa se pou di nou pa bliye toujou lave men nou, pa soti lakay. Se konsa nou ka evite maladi ki se kowonaviris. Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gad videyo a. Non pa m se Givenchy, mwen se yon aktè nan Fast Production. Bon brèf, sa k fè nou ka wè m nan videyo jodi a, se jis de afè maladi sa a nou konnen k ap fè aktyalite nan mond lan la, ki se kowonaviris. Kèk prevansyon mwen pote pou nou de maladi sa a. Malgre anpil nan nou menm konnen prevansyon yo deja, men mwen pase vini ba nou epi pa neglije avèk prevansyon yo, pa neglije. Pa neglije lave men nou lè n sot pati, lè nou pral manje, e evite foul moun, pa antre nan foul moun, evite gwoup foul moun pou evite maladi sa. Bon m pote yon ti bagay pou nou la mezanmi non pa mwen se Martine nan fas pozisyon epi tou grammar non mwen se Jenny Taniis bon pou maladi kolonaviris la pou nou pa pran maladi a men kijan nou kapab evite maladi a lè n al achte nan kòlmad nan kòlmad la gen yon pati de 3 moun 4 moun ladann nou pa antre nou rete deyò nou tann lè moun yo fin achte nou menm n antre. Lè fin ankò, lè n antre anndan kòlmad la, ou pa mete men w sou bagay kòlmad la, ou pa manyen anyen pou evite maladi a. Avèk tou, pa kite moun touse nan figi w, pa kite moun ba w lanmen. Epi tou, lè w sòti, pandan w sòti nan kòlmad la w vin lakay ou, lave men ou avèk savon, klowòs, mwen yo tout sa yo w ap fè evite pou pa pran maladi kowonaviris la. Bon, se sa m te pote pou nou. Mèsi. Bonjou, bonswa, sa depan de lè ou ke ou pral gade videyo a. Non pa mwen se Frè Jimmy Juvenson, atis pa w la, youn nan manm Faz Production. E bon, m ap pote ti konsèy sa pou nou, pandan peryòd sa yo, pa janm manke bikabonat lakay nou, e bon, gon fason nou ka itilize bikabonat la. Pa egzanp, ou gen dwa santi gòj ou anbarase, ou kapab mete dlo a bouyi epi vide yon ti priz bikabonat ladan l, epi lè w fin dekouvri li, ouvri bouch ou sou vapè a epi pou w kapab bwè vapè a, pou l kapab antre nan poumon pou kèk minit. Epi lè w fin fè egzèsis la ansanm avèk bouch ou, w ap fè l ansanm avèk nen ou. W ap rale vapè a avèk tou nen ou, avèk nen ou pou l kapab ale nan sèvo w, pou l kapab antre anndan ou, paske maladi sa pa vle wè bagay ki cho. Ou konprann? M swete nou konprann mwen. Epi tou, bouyi yon dlo, epi lage bikabonat ladan l, mete sitwon, epi bwè l tou kèd nan mezi w kapab. Nou pa di w al kankannen gòj ou non. Epi pandan peryòd sa yo, pa dakò pèsòn moun bo w, pa dakò pèsòn moun anbrase w. Ou konprann? Se te zanmi w, Frè Jimmy Wilson. Hello, mwen pase fon ti salye nou, non pa m se Dina Leus, mwen se yon manm Fast Production, non atis mwen se Djouva Leus, mwen tou pase pote yon ti konsèy pou nou se kesyon kowonaviris lan, kovid 19 lan, pa bliye pou nou toujou lave men nou a chak 20 minit pou nou evite. lòt moun touse nan vizaj nou, pale pre nou, pou nou bay chak moun n ap rankontre 20 mèt, tankou lè nou al achte tou sa. Epi lè nou soti avèk yon rad pou nou kite l deyò avèk tout sandal nou, tout dokiman nou pote, kite l deyò pran yon ti solèy. Konsa, m panse ke avèk èd Bondye n ap kapab kwape e evite maladi kowonaviris lan. Bye! Bonjou, bonswa, sa pral depann nan lè wap gad videyo a. Non pa m se Smendy Trouble. Mwen se yon aktè nan Fast Production. Ide pa m, kowonaviris se pa yon jwèt. Se yon maladi ki atrapan anpil anpil. Konsèy mwen pot pou nou se lave men nou lè nou sot nan lari. Moun pa kole avèk moun. E lè ou antre lakay ou, lè wap manje, avan ou manje se lave men w. Pa fwote a moun. Kòm ou konn modòd lan deja, se teke pye w. Konsa, si nou tande konsèy yo, nou pap atrape nan maladi ki rele kowonaviris lan. Se te yon mesaj Fast Production.